Salut tout moun, m ap di w byenvini sou chanèl Info Plus Tube la pou yon lòt videyo. Jodi a, mwen pote pou ou tout meyè fason ou kapab fè kòb sou entènèt la san ou pa bezwen depanse yon goud oubyen envesti yon goud. N ap di mèsi a tout moun ki abòne ak chanèl la e n ap bat yon gwo bravo ak ou menm k ap gade videyo sa ki pral abòne kounya menm. Ou gen enterè pou fè sa paske lòt semèn n ap vin ak anpil prim pou fanatik yo. N ap envite w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la e sitou aktive klòch notifikasyon pou w ka resevwa chak videyo ke nou poste. Se sèl fason ou ka ede nou avanse. Jan m te di l nan entwodiksyon videyo a, jodi a, mwen pote pou ou kèk meyè fason ou kapab fè kòb sou entènèt la san w pa depanse yon goud. Fè lajan vini sousi majè tout moun. Souvan, kòb nou touche nan travay nou pa sifi pou reponn ak bezwen nou pou tout yon mwa. Men, pafwa, travay ou ye a pran tout tan w, ou vin pa ka fè de travay. Sèl solisyon an ou genyen nan ka sa a, se chèche yon mwayen pou fè lajan sou entènèt. M ap raple nou, ak entènèt, ou te mèt an pwovens oubyen nan vil, depi w gen yon bon sinyal, ou kapab fè lajan ak sa m pral di w yo. Premye fason ou kapab fè kòb sou entènèt san ou pa envesti yon goud, se reponn ak sondaj Renumere. Anpil antrepriz vle konnen avi anpil moun de pwodui yo prezante oubyen kalite sèvis y ap founi an pou yo ka amelyore sa moun pa satisfè de yo. Kòm yo konnen anpil moun ap inyore ankèt la si yo pa gen anyen a ganye, kidonk yo itilize yon teknik ki pèmèt ou reponn ak sondaj sa yo kote ou kapab fè lajan oubyen resevwa yon kado de antrepriz la. Genyen moun nan sondaj sèlman k ap antre de 200 a 400 dola pa mwa. Ou menm ou ka fè plis, sa pral depann de tan ou bay pou sa. Enben, nan videyo sa a, mwen pote pou ou kèk sit kote ou ka reponn ankèt e k ap pèmèt ou gen yon lòt revni. E si w pa genyen menm, ou ka pase plis tan pou antre plis kòb. E konsa tou, avèk kòb sa a ou ka vin gen yon salè ki plis ke sa yo t ap peye w nan travay w ap chèche a. M ap envite w ale sou sit sa yo epi enskri, epi kòmanse reponn ankèt epi w a vin ban m nouvèl la. Premye sit la, nou gen YouGov, dezyèm nan, Migol Respondi, twazyèm nan, Isay, katriyèm nan, Mon Opinion Compte, senkyèm nan, Toluna, sizyèm nan, Gadin. Pou n site sa yo sèlman. N ap raple w, ou kapab enskri sou sit sa yo e w ka reponn ankèt sou tout an menm tan. Sa pral depann de ankèt yo voye ba ou a. Dezyèm fason ou kapab fè lajan sou entènèt byen fasil, se gras ak bank an liy yo. De plizanpli prezan sou mache a, bank an liy yo se sont des banques le plus souvent privatize. Yo pa gen yon biwo fizik, men se youn nan fason ou kapab fè kòb sou entènèt la byen fasil. Ban m ba ou kèk non, w ap annik ekri yo sou Google epi w ap wè yo monte byen rapid. ING Direct, Boursorama, Fortuneo, BforBank pou n site sa yo sèlman. Tout se bank an liy ki pèmèt ou fè lajan. Premyèman, yo gen yon prim de byenveni ki sitiye l ant 30 a 80 dola pou enskripsyon. Sa vle di depi w enskri sèlman, ou genyen 30 a 80 dola. E lòt avantaj yo genyen, yo ofri w de kòd pwomosyonèl ki valab pou tout yon ane. Sa vle di, yo ka ba ou yon kòd kote ou ka al achte yon pwodui nan yon lòt sit, nan yon lòt biwo oubyen nan yon lòt antrepriz. Kidonk, menm kòd sa yo ba ou a, ou ka itilize l si w gen yon zanmi w oubyen yon fanmi w k ap achte, ou ba l li, ou ba l kòd la, epi li menm l achte avè l, li ba ou kòb la. Sa vle di tout fason sa yo, se kòb ou fè sou entènèt. E lòt mwayen ou ka fè kòb ankò pi fasil, se lè w envite zanmi w oubyen fanmi w oubyen pwòch ou, kamarad de klas ou enskri nan bank sa yo tou. Non sèlman yo menm y ap resevwa menm bonis 30 a 80 dola la, epi ou menm tou w ap resevwa yon 80 dola bonis ankò pou moun sa ou fè enskri a. Imajine w ou t ap konvenk 4 moun ou fè yo enskri, ou gentan genyen 320 dola pou mwa la. Pou mwa. Sa vle di, li rete a ou menm pou w chèche sou entènèt la epi pou kòmanse fè kòb. Aprè sa, w a remèsye m pou videyo sa ou te gade. Twazyèm fason ou kapab fè kòb sou entènèt san ou pa envesti yon goud, oubyen san ou pa envesti anpil kòb, se pa sa yo rele dropshipping nan. Mwen panse se si ou tande pale de sa yo rele dropshipping nan. Se youn nan biznis ki trè alamòd e ki rapòte anpil lajan. Dropshipping nan se jis tcheke yon moun ki nan domèn nan pou kreye yon sit entènèt pou ou, oubyen si yon moun ki gen nan konesans nan domèn nan. Epi mete w an kontak avèk yon founisè tankou AliExpress, Alibaba, Amazon, pou n site sa yo sèlman. E chak moun ki achte yon pwodui sou boutik anliy ou an, w ap gen yon komisyon sou vant lan. Pou m pi klè, founisè a voye katalòg yo ak pri chak atik ba ou, epi ou menm ou met pwodui a sou boutik ou ak pri ou vle. Lè yon moun achte, ou jis voye adrès la bay founisè a pou l ka livre moun nan pwodui li te kòmande sou boutik ou a. Kidonk, ou wè se pa yon bagay ki difisil, tout sa yo se fason ou kapab fè kòb sou entènèt la san ou pa bezwen anpil kòb e san ou pa bezwen envesti anpil kòb. Katriyèm fason ou kapab fè kòb sou entènèt la, se sa nou rele paryaj an liy. Depi lontan, paryaj te toujou egziste, men de no jou, li vin plis alamòd gras a entènèt oubyen sa nou rele paryaj an liy yo. Jan nou kapab wè n ann Ayiti, avèk anpil biwo tankou Paryaj Pa m, Plezi Paryaj, pou n site sa yo sèlman. Men, si w pa vle jwe nan biwo Ayiti, ou ka telechaje youn nan aplikasyon sa yo met sou telefòn ou, tankou Unibet, Winamax, PMU, Betclic, Zebet, Bwin, pou n site sa yo sèlman. Piske lè w monte sou entènèt la, si w ta ale sou Google, ou ekri sit pou paryaj an liy, w ap tèlman jwenn yon kantite, ou p ap menm konn kiyès pou w chwazi. Men, n ap raple w, se sa yo, se sa n sot site la yo ki plis popilè e genyen fwod ladan l tou. Sa vle di gen sit ou ka parye, ou pèdi lajan w nan. Kidonk, ou pa bezwen anpil kòb pou w fè kòb. Li jis mande pou w konnen sa w ap jwe a byen. Kidonk, si se foutbòl ou renmen, fòk ou konnen ki ekip ki ka genyen e ki ekip ki ka pèdi. E, men, kote pou fè plis kòb la, se lè w pran plis risk. Tout moun konnen aza se konsa l ye. Men konsa tou, si w pa vle pran risk, w ap fè kòb. W ap fè pi piti kòb, men w ap fè kòb kanmenm. Kidonk, mwen envite w ale sou Google, ekri youn nan sit sa yo, epi kreye yon kont epi kòmanse parye sou ekip ou renmen e ekip ou konnen k ap genyen chak match ki p ap fè w pèdi lajan. Senkyèm fason ou kapab fè kòb sou entènèt la san ou pa depanse yon goud, se kreye yon chèn YouTube epi mete w an sèn sou li. Lè n pale kisa? Kiyès k ap pase yon jou pou w pa gad yon videyo sou YouTube? Se sèl si ou pa gen entènèt. Ebyen, avèk yon kanal YouTube, li ka pèmèt ou gen yon revni adisyonèl de sa ou t ap chèche a. Ou jis bezwen kreyativite epi mete w an sèn nan feyton, nan tutoryèl, nan enfòmasyon, nan nenpòt bagay. Gen moun ki montre kòman yo fè manje, ou ka fè l tou. Gen moun ki montre kòman yo priye oubyen lè y al legliz yo anrejistre, yo fè tout aktivite e w ap jwenn yon gwoup de moun ki enterese avèk sa w ap fè a. Kidonk, li rete ak ou menm pou w chwazi nan ki domèn w ap envesti w, w ap envesti tan w avèk kreyativite ou genyen nan tèt ou a. Kidonk, n ap raple w, ou pa bezwen pyès moun anseye w pou w kreye ni yon chanèl, ni pou w monetize. Piske tout sa w bezwen yo deja sou YouTube deja. Li jis mande pou w ekri tit ou bezwen an nan bar de rechèch YouTube la, epi w ap wè yon lis videyo parèt. W ap chwazi videyo ki genyen plis view a, kapab se li menm ki plis enteresan e li menm ki gen plis detay yo pou gade epi pou aprann epi pou fè sa w bezwen. Kidonk, li rete avèk ou menm pou w kòmanse fè kòb gras avèk YouTube sou entènèt la. Mèsi paske ou gade videyo a rive jis nan bout li. Si ou renmen travay n ap fè a, abòne ak chanèl la epi aktive bouton notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Se sèl fason ou ka ede nou avanse. Pa bliye kite yon kòmantè pou w di nou ki videyo ou ta swete nou pote pou ou. Epi nou envite w klike sou chanèl la pou w ka gade tout lòt videyo nou te poste yo. Epi wa gade kisa ou renmen nan. ansyen videyo nou. E nou kwè tout ap enterese w, piske nou toujou pote bon bagay pou ou. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw, tchaw tchaw.